Fèmen kote yon Toupisan parèt. Pisan an pa ka rete kanpe la. Je li vin avèg, li wè tou nwa. Se malfektè li te ye. Li t ap vire adwat agoch paske l pa wè klè ankò. Li t ap chache yon moun pou pran men l, kounye a pwofèt sa yo tout gen pou yo mouri avèg. Pwofèt sa yo k ap fè fo travay sa yo nan peyi a. Ann ale. Lè gouvènè a wè sa, sa k te rive a, li kwè. Sa te frape l anpil. Ann ale, ann ale. Pòl ak kanmarad li yo pran batiman ankò nan lavil Pafòs, y al nan yon lòt lavil kounye a la a. Nan peyi Panfili, se la y ale kounye a la. Antan yo la, Yo tounen Jerizalèm. Trè byen sa. Jou repo a, yo antre nan sinagòg la, yo chita la. Men tout moman sa yo a, mesye yo anba pouvwa Lese, se sa m ap di w la wi. Legliz la dwe anba pouvwa Lesente. Oh, Kandelò, gen twòp moun, yo pale twòp, e sa k fè yo pa santi Sentespri? Paske yon moun ki santi Sentespri p ap nan pale anpil. Yon moun ki santi Sentespri p ap nan djèz. Yon moun ki santi Sentespri, ah, w ap gade, yon moun ka di konsa w gen Sentespri Bondye nan ou. Hein? Yon moun pataje yon ti pawòl avè w, ou gentan fè tout peyi a konnen l. Hein? Sa a se yon moun k ap travay dirèkteman pou baka, pou dyab, ou p ap travay pou Bondye. E se sa k fè tout jounen Labib ap rele lòm pou lòm repanti. Hein? Repanti! E se la, ann al kontinye sèvitè. Apre moun yo te fin li nan liv la, nan lalwa a, ak nan liv pwofèt yo, chèf sinagòg la voye di yo. Li voye di yo konsa, Frè m yo, si nou gen kèk pawòl pou ankouraje asanble a, Si nou gen kèk pawòl pou nou ankouraje asanble a, nou mèt pale, nou mèt pale kounye a. Pòl leve kanpe, tande byen. Se lè w rive yon kote, pa prese pale. Bib la di pa pran chèz devan, paske chèz devan ou wè a, yo ka prepare l pou yon moun espesyal. Men ou menm ou ka yon moun espesyal, men moun espesyal la dwe chita dèyè. Tann yo pase w devan pou pa pran wont. Èske legliz la la? Ann ale. Li di konsa, Nou menm moun ras Izrayèl yo, ak nou menm moun lòt nasyon yo ki gen krentif pou mwen, koute mwen. Bondye pèp Izrayèl la te chwazi ki sa? Zansèt nou yo. Pandan yo t ap viv tankou etranje nan lòt teritwa. Li fè pèp la vin yon kantite. Apre sa, ak fòs ponyèt li. Ak fòs kapasite ponyèt li. Sa se Pòl ki t ap pale avèk pèp la nan sinagòg la konsa. Li fè yo soti kite peyi a. Li fè yo soti kite peyi a. Pandan 40 an. Pandan 40 an, li pran pasyans ak yo. Mezanmi, gon kantik ki di, e li pran pasyans avè m. Si legliz la tande sa. Bondye se yon Bondye de pa. Di moun ki bò kote w la ou dwe gen pasyans. Di moun ki bò kote w la ou dwe gen pasyans pou viv. Di ou dwe gen pasyans pou viv nan Bondye. Depi yon moun pa gen pasyans, li pap ka wè grandè Bondye. Ann kontinye. Li pran pasyans avèk yo ki bò. Enben, ou wè la nan Kandè lan, Letènèl ban nou pasyans avèk pèp Kandè. Letènèl ban nou pasyans avèk pèp lan, enben se pasyans n ap pran. Li detwi sèt nasyon nan peyi Kanaran, poukisa? Pandan l nan dezè avè yo, li detwi sèt nasyon nan peyi a, poukisa li fè sa? Se pou l ka remèt Izrayèl peyi Kana, paske l te pwomèt yo sa. Di moun bò kote w la, sa Bondye te pwomèt ou a, To ou ta, l ap fè l. Èske w kwè sa? Di glwa a Dye. Sa Bondye te di w la a, anpil fwa nou twò prese. Bondye fin revele w yon bon bagay, ou chwazi yon tenten. Se sa fè nou pa ka wè grandè Bondye jodi a. E nou vle tout moun nan ministè Legliz de Dye pale de grandè Bondye. Pa prese. Sa w wè Bondye te revele w la, pran pasyans, l ap fè l. Ann ale. Li pran tout tè yo. Li pran tout tè Kanaran yo. Li bay pèp Izrayèl la yo. Pou pwopriyetè pa yo. Li remèt yo l pou yo. Pou 450 lane. Pou 450 lane, li remèt yo l. Apre sa, li mete jij pou kòmande. Li mete jij pou kòmande. Pou kòmande yo. Jis pou rive nan tan pwofèt Jis pou rive nan tan pwofèt Senyè a, Samyèl. Lè sa a, Lè sa a, yo mande pou yo pou yon wa. Yo mande pou yon wa. Bondye ba yo Sayil. Bondye, yo mande yon wa. Zanmè chak sa w mande, ou pa gen pwoblèm pou Bondye ba ou. Bondye ba yo Sayil, pitit gason Kis la. Tande sa. Pandan 40 an. Lè l wete Sayil, li ba David pouvwa a. Men sa Bondye te di. Sou David. Mwen jwenn David, pitit gason. Tande byen, mwen jwenn David, pitit gason Izayi a, selon. Se yon nonm ki fè m plezi. Se yon nonm ki fè m plezi. Bondye beni legliz la wi. Èske w pa ta renmen fè Bondye plezi? Ann di moun ki bò kote w la, ann fè efò pou n fè Bondye plezi. E gen yon legliz aktyèlman la ki bay Bondye kè plen. Min mwen menm avè w, ansèyman nou yo, ann fè efò pou n fè Bondye plè, pou n fè Bondye plezi. Lè Bondye vin nan mitan nou, pou l santi li byen, li pa jwenn yonn nan mitan nou ki nan woywoy, yonn ki renmen, ki rayi lòt, lòt la gade lòt la nan kè l, lòt la sipòte yon ti bagay ki te pase, ou pwofetize sou li, ou pale sou li, ou rete sou li la, ou gen moun nan nan kè w la, ou pa lage l, lage l! E sa Bib la di? Epi Bondye ap jwenn nou selon, selon kè. Èske legliz la p atè a? Ann ale, ann ale. Mwen va fè tout sa m vle fè. Se Jezi, yonn nan pitit pitit David yo. Se Jezi, yonn nan pitit pitit David yo. Bondye mete pou delivre pèp. Bondye mete l la dirèkteman pou delivre pèp li a. Jan l te pwofèt, jan l te. Jan l te pwomèt la. Men avan Jezi te vini. Avan Jezi te vini, Jan t ap mache bay mesaj la toupatou nan tout peyi a. Li t ap rele tout pèp Izrayèl la pou yo tounen vin jwenn Bondye, pou yo te resevwa batèm. Lè Jan te prèt pou fini ak misyon l lan. Lè Jan te prèt pou fini ak misyon an, li di pèp la konsa, Ki moun nou kwè mwen ye? Ki moun nou kwè m ye? Moun n ap tann nan. Moun n ap tann nan oubyen? Se pa mwen. Se pa mwen. Men koute. Koute byen kounye a. Moun sa a ap vini apre mwen. Moun sa a ap vini apre mwen, ki est Jésus-Christ de Nazareth. Mwen menm, mwen p ap bon ase. Mwen menm, mwen p ap bon pou ase pou m delage lasèt souvni pye Jezi Kris. E se la pou kwè sa. Frè m yo, nou menm moun ras Abraram nou menm moun ras Abraram yo, moun lòt nasyon yo, ki gen krentif pou Bondye. Bondye voye di nou. Bondye voye di nou konsa. Li vin delivre nou. Li vin delivre nou. Paske moun lavil Jerizalèm ansanm ak. Paske moun lavil Jerizalèm yo. Ansanm ak chèf yo pa t konnen ki moun Jezi te ye. Yo pa t konnen kiyès ki te Jezi a. Yo pa t konprann sans pawòl pwofèt yo. Yo pa t konprann sans pawòl pwofèt yo. Pawòl ki li nan zòrèy yo chak jou. Pawòl ki li nan zòrèy yo chak jou, yo pa konprann li. Yo pa konprann li. Men se yo menm ankò ki te ki fè tout pawòl sa yo rive vrè lè yo te lè yo te kondane Jezi. Lè yo te kondane Jezi. Antout, yo pa t jwenn anyen nan sa yo te mande Pilat fè touye li. An nou kanpe la. Tande byen wi. E se sa k fè nan Kanalòm, fò pa yay pandan 11 an sa m ap preche levanjil la. Gen moun ki la pandan 11 an, men rabi yo rabi yo pa yon kretyen non. Hello. Hein? Gen moun pandan 11 an sa, ou pa lave nan ti lèt ankò non. Bondye beni legliz la. Pandan 11 an sa, ou pa ta dwe ti bè. rele ti bebe ankò. Men elas pou ou. Elas pou ou. O, m konvèti depi 92. Depi an 1992, m aksepte Kris kòm Sovè e Senyè. M nan pye Jezi. Men gen moun ki vini avan yo. Yo pa la. Kisa w konnen k pase yo? Yo te konvèti ki bò? Ki bò yo te konvèti? Ki bò grenn nan te tonbe? Nan mitan. Bò chemen, trè byen sa. Ankò. Nan wòch la. Nan tèt wòch la. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Ah, mesi. M ap gade pou m wè yon seri de moun. Yon seri de moun, hein, ki te gen pandan 11 ans sa pou Kris ta vini, epi pou yo wè se yon nouvo k prale, epi pou yo rete. Kòman y ap santi yo? Hein? Paske Labib di, kòmansman pa peye. Men ki sa k peye? E m pral di w yon bagay, pito mal kòmanse, men w byen fini. E si w byen kòmanse, bat pou w byen fini. Èske legliz la la? Èske legliz la la? Ministè de mouvman. Ou ta gen dè zeli nan ministè legliz de Dye nan Kannelon. Men, pandan 11 an sa a nou pral konpli la nan mwa oktòb la la. 11 an sa a, an menm fwa, lè grenn nan tonbe, Jezi di, travayè a pati pou l al simen grenn yo. O, gen moun ki gen kote grenn nan tonbe, grenn nan, o, leve, o, pwoblèm lavi, van vante, pye pile l, yo mache sou li, Ayayay vrèman grenn nan rive yon moman li mouri.